mwen, ou pa t janm konprann mwen, ou te toujou panse m ap twonpe w. Men, bon, m pa t gen lòt chwa, se sa k te vin nan panse m, men cheri, a tout sa yo te konn ap pase, men sa pa t janm fane santiman m pou ou. Okontrè, m te toujou renmen w. Men cheri, ou wè, a moun pou m ta twonpe w la, li poko fèt, li nan vant manman l. E manman l mouri deja. Men wi. Sa vle di, twonpe w se yon bagay ki enposib, se yon bagay ki pap janm fèt. Paske m renmen w ak tout kè m. Ou se fanm kè m. Fanm kè m, wi se vre. Se sèl lè m bò kote w m santi m alèz, m santi m ap rejwi. Sa sa yo? Yo pa gen kay? Yo nan lari tankou se de chen. Ann ale cheri. Ann ale. Sa se yon vye moun fou. Pè tout kote nou ye la pou l gate womans nou. Ann ale bebe. Ah, e poutèt sa Richard kite m nan. Li pa jwenn sa yo, fè womans nan lari. Antouka, m ap rekipere l kanmenm. Sa yo pa fè m pè. Mesye Jason li menm, de pye l vin chita nan yon sèl grenn soulye. Li pa wè moute, li pa wè desann. Bon mwen m gen nenpòt 15 jou la depi m misye andeyò la, m pa janm ka jwenn nimewo manman pitit mwen an. Tout moun mwen mande enfòmasyon, yo ban m yon bout pawòl, m pa konn sa m dwe fè ankò. E m koumanse santi m bouke. E m pa ta vle ale pou m pa ta konnen enfòmasyon kòman moun yo ye. Tout rèv Jason se pou l jwenn pitit li an. Pandansetan, yo nan menm kay. Bianca li menm, li pa konn sa pou l fè. Tout jounen se leve mache, pran lari an, mache l pa konn kote l prale, ap echwe yon pakèt bann kote. Waw, sa vrèman tris, e l pa janm konn kiyès ki papa l. Jason li menm, li vin rive nan yon pozisyon li pa konn sa pou l fè. Li fè tout sa k posib, bay madanm ni manti, di li al travay lòt kote, jis pou l wè si l te kapab jwenn timoun nan. Sa ap domine l. Tout ide l di l timoun nan la. Li pa gen okenn kwayans ke timoun nan mouri vrèman. E manman an tou. Men, li jis rete la. Men pa twò lontan li gen pou l antre nan vil la. Mwen m poko janm ka kwè vrèman vre sa li menm fi a di m nan, èske se vre li menm dam sa mouri vre, èske se vre li mouri vre, èske se vre Jessie mouri vre? Paske dapre sou fason li menm manzè pale ansanm avè m, manzè se yon moun ki genlè gen move karaktè menm, m ap pale avè l se toutan jès li kanpe, li pa menm vle pale ansanm avè m. Bon sa fè m mal la menm e si l te ban m enfòmasyon m te ka di m pral ba l yon ti kòb, li pa menm tann mwen fin pale menm li gentan se kòb l ap lonmen. E sa e pwoblèm sa m gen avè moun andeyò a. Depi yo wè w vini yon kote se kòb y ap mande w, kòb. E si l te fè m jwenn sa m pa konn si l fè m jwenn li menm fi a vrèman se verite l ap pale. M te ka ba l kòb. Ba yo ban m pwoblèm anpil. E m ap mal pase l isi a la. Marigwen ap mòde m. Fredi ap bat mwen. Menm cheve, gade cheve nan tèt mwen kounya. M santi m gen tout pwoblèm pou vin met la kounya. Ou menm ki ta nan plas Bianca, ou kapab di m ki reyaksyon w nan ka sa ke l ye la? Li rete nan yon kay, yo ap bat li tout lasent jounen. Tout sa l fè pa bon. Lavi a enjis pou li. Li pa konn sa pou l fè. Mache chak jou, li pa konn kote l prale. Madam Kicha rele l, li mete l chita, li penyen l, achte sandal pou li. Li panse l te ka jwenn yon solisyon de sa. Domaj. Wè tout pwoblèm sa k ap pase m la se koz de paran m yo. Wi, koz de papa m avèk manman m. Wè mwen wè ti dam nan vin ansent pou mwen. Si m te rete andeyò, m t ap konn kouman pitit mwen pase, ni m t ap konn kòman li menm madanm nan ye. Kounye a di m madanm nan mouri. Hein, m pa ka konnen si se verite, si se yon bèl pawòl li menm fi a di m nan. E, ay! Sa m konnen m ap fè, sa m gen m fè la kanmenm. Kounye a la menm pitit m pa ka fè ankò. Wi, m koumanse rive nan laj m pa ka nan fè timoun ankò. E menm Alisha, Alisha pa menm pitit mwen menm. Se pitit domestik mwen li ye vrèman vre, men li pa pitit mwen. Tout sa se yon mizè m ap pase. Wi. Bianca rive nan yon pozisyon mwen kapab di l fou. Madam Kisha achte sandal pou li, li pran li jete l. Li jwenn yon vye sandal nan raje, li pran li mete nan pye l. Li pa menm bon pou li. Humm tèlman l gen pwoblèm. Tout pwoblèm li, li pa ka rankontre avèk papa l. Men, li pa janm konnen si Jason se papa l pandansetan y ap viv nan menm kay. Jason ap chache pitit li, Bianca menm ap chache papa l. Ou ka konprann sa? Y ap viv menm kote. Kiyès k ap dekouvri sekrè sa avan? Bianca oubyen Jason? Lè Bianca ap konnen, Mesye Jason se papa l. Epi, Mesye Jason ap konn Bianca se pitit li. Waw! Lè sa a m pa konn kisa k ap genyen. Paske, Jason deja fè lanmò. Nou pa konn kòman l pral pran sa pi devan. E sitou, tout chay la tonbe sou Bianca, fè konnen ke se li menm ki tiye Alisha. Ou wè lè w pa gen chans nan lavi sa a. Ay, kèt! Sèl sa m ap oblije fè la, m ap oblije retounen lavil toujou wi. Pase m ap mal pase isi a la, m p ap ka rete. Enhen. Bon, lè m rive lakay la, m ap oblije soufri an silans pou madanm nan pa konnen kisa k pase. E l pa t menm konnen kisa m al regle andeyò. Li konnen m al travay, men se yon manti m ba li. Wi. Bon, sa m ap fè, m ap oblije ale. Ay, se bon sa, gen bèl ti solèy, men andeyò a, wè a toujou andeyò. Aprè krim sa Didine fè a, li vin rive nan yon pozisyon li santi l enjis. Tout sa l panse, se paske Bianca te la l kapab di sa. Nayou li menm fin tounen yon limena, li soti lè l vle, fè sa l vle. Mika prèske pa gen kontwòl li ankò. Rezon an, li kòmanse fè zanmi jis pou li te kapab konprann vi a. Ebyen, Didine envite l la jodi a jis pou l te ka eksplike l yon bagay. Oh dat m chita map tann ou la baz e ou konnen m rayi tout chita tann moun epi ou pa janm vini. Ah monchè men bon ou konnen m te okipe m te gen kèk ti bagay m tap fè. Ou konn sa deja. Ou mete m chita la lontan e ou konnen m rayi chita tann moun m pa renmen sa non dat map tann ou la. Ou toujou pè ou menm. Granm maten sa ou konnen m te gen ti bagay m ta pral jere. Kounya m vini baz sa kap fèt menm? Ou konnen baz, m gen kèk bagay m te bezwen esplike w men. Ou konnen poukisa m rele w la ou konn de Alisha ki te fè tifi ki te fè m travay pou li ki pat peye m nan. M te tiye manzè. M bezwen w anpil men. Di m m la avè w men. Di m sa k Sa m vin pale ansanm avè w jodi a la men, nèg gen pwoblèm. Afè polis la k ap ba w pwoblèm, di m non. Non monchè, m gen plis pwoblèm toujou. Ou konn pwoblèm mwen gen la? M vle kite avèk ti fanm mwen an. Oh, kite menm, jan w di w renmen ti fanm sa menm. Ah, daprè latik, jan m la la m p ap ka kontinye. Paske fanm nan pa janm tcheke m. Sa k pase menm? Ah, fanm nan, men kijan, fò m esplike w bagay la byen. Fanm nan, chak lè m sot travay, m te toujou konn al wè l. M rete, m fè espre, m pa janm al wè manzè ankò. Sa vin rete, m ap swiv li. M rete, m poze. Avan yè, m rete, m di m ap gade m wè, m sot travay depi bò midi. M ap tann pou m wè si l p ap vin wè m. M rele l, telefòn li pa janm sone, m pa janm jwenn li sou telefòn. Kounya la m di, yon sèl desizyon m ap pran, m pral lakay manzè. Pou m jwenn avèk manzè pou m tou kite ansanm avèl. Kounya la m kòmanse pè paske mennaj manzè se polisye li ye e papa l gen ti mwayen. Kounya m pa ta vle pou yo ta vin dekouvri mwen ki fè koz la. Kounya m pa konn sa pou m fè la. Ah bon! A vle di se pandan se tan w nan pwoblèm lan ou konnen m te la pa vre? Ou gen lontan w pa ban m bri. Ann diskite sa nou gen pou n diskite baz. Wi, jodi a ou bezwen m. An palan de sa, ban m di w yon bagay. Ou pa konnen fò w met sa nan tèt ou. Lè w pral fè yon aksyon, lè w pral pwomèt yon aksyon, fòk ou gentan konnen si sa p ap deranje, si sa p ap ba w pwoblèm. Se pa lè w fin fè yon aksyon e lè sa w ap met tèt ou cho. E lajan m nan k te deyò a? Men, oke, ou fin tiye l la, èske l ba w kòb la? Non, li pa ba ou l. Vo mye w te pale ansanm avè l. Ban m yon ide, ban m yon ide pou m konn kisa pou m fè. Ban m yon ide. Men mwen m pa wè kisa pou m ka di w non. Sof ke poze w. Mete cho. Dayè ou gentan konn sa l ye deja, nou gen baz deja. Fòk ou rilaks ou. Ou pa ka ap met tèt ou cho non pou yon moun ki te dwe w e moun nan te dwe w. M pa jwenn manman l, m pa jwenn papa l menm. Donk sèl ti pitit lan kòmsi m panse sa m tande k ap travay nan lakou an. Donk m pa menm wè l menm nan lakou an tou menm. Kòmsi m wè lakou an tankou yon lakou ki abandone bagay sa yo menm. Kounya la mwen m di konsa mwen m ap chache w ansanm avè w. Paske w konnen mwen m pa ka ret san fanm, ou konprann sa m di w lan? Wi, m ap tcheke w, ou konprann? M konnen w pa ka rete san fanm vre, men ou pa konnen sa l genyen, ou pa konn sa k pase. Ah bon, mwen, yo genlè pa la osinon manzè ka ale kay lòt nèg tou, m pa konnen, paske m pa wè moun nan lakou an, men m konn manman pa gen tan tou, ou konprann? E sa m toujou ap di w, m toujou ap di w djòb polis sa papa la fò w pa gen tan pou madanm ou, se ka kèk nèg k ap jwe nan jwèt la, ou pa janm konnen. Bon, lòt nèg mèt jwe, mwen m tcheke w la plis pou m ka jwenn yon lòt moun, paske m gen tan konnen. Ou plis gen tan pase m yo ka banm kontwòl medam yo nan la. Mwen m pa gen tan yo pou banm yon ti fanm menn. Se pou fanm, se pou fanm ou konnen pa gen pwoblèm fanm men ou konnen ou pa ka pran nenpòt fanm. Ou konn sa menn sitou yon nèg k ap travay ou yo pa gen tan menn ou pa ka pran yon lòt fanm ou ka kite tifi a pou sa la epi patnè m ou pran yon lòt fanm ki pi mal pase la vle di ou sipoze reflechi menn pou fè yon chwa. Bon chwa m gentan fè l deja m ap kite avèk manzè m ap chache yon lòt. Petèt lòt m ka pran ka pi bon toujou, ou konprann. Men konsa tou l ka pi mal tou ou pa janm konnen. Si l pi mal m ap kite l m ap pran yon lòt. Enben nan sans sa. Paske fanm mwen te gen ki te bon an l gentan mouri. Ou ka pase. An pasan ban m di w non freo. E Didine sa k pase ansanm avè l? Se pa yon bagay yo te pase. Ah monchè ou wè konsèy ou te ban m nan menn. Yo m fè sa ou te di m nan egzat menm. M pran fanm nan, m abiye menm jan avè l. Nou sòti. Monchè ou konnen pandan n sou wout la konsa menn ou konnen lè w fèk Lè w te fache a madanm ou, lè w ap rekonsilye avè l. Bagay yo bèl nan men w. Bagay se yo. Konnen vye moun fou a menn t avè l la menn. Ex la menn. Vye ex, vye bagay mwen wè. On cheve menn. Sa m pa ka wè l menm non. Vye moun fou sa patnè. Yo menn li vin parèt patnè. Konnen depi w rele m la on konsèy ou bezwen. Ou konn sa w fè, w ap met cho. Ou pral kay Alisha. Epi w ap pran pòz ou mete w nan yon eta parèy. Epi w pral mande travay. Imedyatman yo ba w travay pou travay. Epi w ap antre anndan jis depi yo ba w kote pou travay. W ap fè kòmsi se travay ou fin travay. Pou w ka gen kontwòl anndan. Men non, ou konnen tifi k rele Bianca li te wè e mwen ki te fè aksyon an. Ah! Bianca, e pa tifi mòn ki vin lakay moun yo te jwenn nan lari a? Tifi sa menm, depi w li t rale zam sou li senpleman, tout kaka nan vant li bouyi, ou pa t wè sa Alisha te konn fè l pase? Depi w annik rive anndan, men cho menn, depi w wè manzè annik fè ha, depi w rale zam sou li, epi w ap bon sou li, epi w ap gen kontwòl anndan, epi w ap fè manzè mache ès ès sou lòd ou. Yon trè bèl ide wi sa w di a. Men fòk ou met cho. E ou konn m pral fè sa. M ap bay Bianca yon ti kòb epi m jere l, depi m jere l li p ap pale. Ah machè nan fè kòb tifi sa depi w annik prete senpleman sou li menn wap bon. Non m pa vle moun yo sispèk si m al prete zam sou nan kay moun yo. Tifi sa restavèk li ye li menm ki toujou la wi. Moun yo pa gen tan moun yo toujou ap soti. Ok ou fin pale yon trè bèl ide m pral wè sa map fè pou m wè kòman map jere sa. Ebyen ok m ta swete sa. Apre sa ou la pou rele m ankò lè w gen bezwen. Depi bagay yo byen pase wap tou bliye m pa vre baz? Map rele w map fè w konn kòman sa ye. Sak pase menm, sak pase? Bon, kounya la avè madanm mwen map pale la menn. Bon. Pou wè si w ka refòme bagay yo ankò. Nap aranje tout bagay. A vye moun fou sa m pa bezwen l nan vi m ankò menm menn. Chè men chache yon nèg pou li menn. Toujou gon vye cheve nan tèt li menn. Bon, sa te fè mal pou fanm sa non menn. Bon, se yon moun fou li ye wi menn. A monchè m pa konn sak ta fè m tal pran vye fanm sa. Sa pou fè menn, pou manzè pa kraze relasyon menn, se pale ou pale avèl menn. A m te pale avèl deja menn. A pale, pale avèl chak jou pou wè jiskaske l konprann ou menn, sa w panse? M ap eseye menn men fanm sa m pa nan fanm sa ankò menm. Bon antoulèka menn, eseye jere sa avèk Didine menn, pale avèk, ou konn Didine e madanm ou, avèl w ap viv, si w esplike l bagay yo l ap plis konprann ou. Enben se sa m di w, w ap pale ansanm avèk Didine, Didine wè vye moun sa depi w wè l nan lari bagay sa yo. Ok? Ya menn. Ebyen, freo, m prale, w ap ban m repons lan. Ya, reflechi menn. Pou pa bèdè pran zoklo a pa. Jodi a la, m vin la pou m poze tèt mwen kesyon. Pou m konnen ki sa k fè depi Richard vin jwenn mwen ap pale avèk yon moun, li pa byen konn si se zanmi m, si se fanmi m, li fè enbesil. Èske se jalou li twò jalou? Oubyen èske se mwen ki pwoblèm nan relasyon? E mwen pa ka bay vag. Non. Èske m ka kite yon moun ke m renmen? Non, sa pa ka fèt. M ap met tout, m ap fè tout sa k posib, m ap met fanm nan fanm mwen pou m rekipere mari m bak.